Dezyèm seksyon kominal Karis, se Woz Bonit, lavèy fèt Kriswa. Nou kontan ansanm avèk moun Woz Bonit, dans le pays profond, le pays réel. Nou satisfè dèske nou ansanm avèk moun yo. Nou vin gade pwoblèm yo, nou vin gade mizè reyèl ki egziste ke nan peyi a, kote ke nan seksyon kominal kote nou ye la, ke nan Karis, enben se nan katriyèm segondè, lekòl ki pi wo yo rive la nan ke nan Karis. Nou kontan ansanm avèk moun yo, nou sot pataje vizyon RDNP ansanm avèk yo. Menm jan la tou, chak kiltivatè ke nou te ansanm avèk yo, nou asire nou ke yo chak grenn soti avèk yon zouti pou y al travay. Travay pou yo fè konsa, konsa, konsa. Sètadi ke avèk fyète pou ke yo menm yo kapab fè pwodiksyon nasyonal la. Nou anpil pwa Kongo la, nou wè anpil yanm ke bò isit la pwodui. Nou pran enfòmasyon sou fwontyè a ki vid la, paske kawòs kote ke fwontyè a pa gen yon pòs fwontalye, pa gen jandam k ap kontwole l, pa gen ladwann, pa gen anyen ditou. Manman, ou sot benefisye la yon wou. Èske sou pòs la, èske genyen yon pòs fwontyè ki la? Fon vire, ou mèt vire, gade, gade. Èske la gen yon pòs fwontyè? Pale avèk nou. Non, li pa genyen. Pa gen pòs fwontyè? Pa genyen, pa genyen. Pa gen ditou? Non. Hein? Pa genyen. Pa gen. Pa gen pòs fwontyè sou Kawòs. Sètadi ke e tout moun. Jouk anndan laba. Men ladwann pa la. Pa gen bagay konsa. Antouka, mwen te kontan ansanm avèk nou. Èske nou te kontan wè Eric Jean Baptiste? Wi, nou kontan. Hein? Kote souri a?